m fè pran katouch la menm? O Jezi! Voye moun pou mwen non Seyè. Oh le Syèl, sa m fè m ap peye Jezi. Oh papa Bondye depi maten li la soti li pa janm antre non oh. Oh sonje lè la te dim. Ok. Piga baz li yo tirel non. Piga baz li yo tirel. Wi. Sa mwen mete se anbilans. Oh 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 oh. E la pa antre, tande bri bagay sa Bondye. Sa m ta fè la? Wi telefòn m ap sone ban m pran. Oh! Talè, talè, m ap rele w, m ap rele w. M wè yon moun la, m wè yon moun la ki grav, èske m wè yon moun rekonèt? M ap rele w talè, ok. Oh! Talè, talè, sa sanble a dam m rekonèt la. Oh! Cheri, sa k pase w, sa w genyen? E pa bay san? Mezanmi, mezanmi. Ey, di m non, di m, di m, di m, ou pa gen pyès fanmi, pyès moun ki gen nimewo telefòn ta rele? Mezanmi, fòk mwen ta ede w wi. Ban m yon nimewo, ban m yon nimewo. Pou sa w te fè pou mwen, ou te jwenn yon kat pou mwen, ou te itil mwen anpil. Fè sa rapid, fè sa rapid. Kisa l rele, kisa l rele? Ban m telefòn, ban m telefòn. Bon nimewo a. Talè, talè, talè. Ok, ok. Ou pa bezwen pè, wè, tout bagay ap nòmal. Tout bagay ap nòmal, ou mèt trankil, poze, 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 poze. Non, e pa Leila. Leila pran bal. Ki kote w ye, Lia? Ebyen sa. Ok, m ap vini. Wouyy mezanmi Leila bay tirel. Ebyen dakò map vini map vini ok ou mèt pran ti pasyans pou mwen map vini dakò babay wi. Humm ou pa bezwen fatige w non m pral lopital avèl li pran mwen li te edem on lè li te edem on lè paske nan sitiyasyon m ye la fòm ka sovel e li pran bal. Ok, ou pa gen pwoblèm. Ou mèt ale nan gran lopital la. Nan gran lopital la w ap jwenn non. Ou pa bezwen. Non, ou pa bezwen fatige w. M ap ede l. Vin ale, vin ale, vin ale. Non, ou pa bezwen fatige w. Ou pa bezwen fatige w. Non, m ap ede l. M ap mete l nan machin pral avè l. Kèt mesye. E pa tann dat sa mesye moun yo, m rele moun yo mesye di yo gen yon moun lopital la mesye moun yo pa janm vini. Epi m gen randevou a Sofoni met Sofoni chita hein. Demen m pral voye yon vòs bay Sofoni tande pou m fè l konnen m pa m pa m okipe. Mezanmi, dat Fernando mete m chita la, li pa janm vini. Oh oh. Tèt chaje. Bon, pou dat m ap tann Fernando la, m panse se vini l ap vini, men kounya se yon mesaj li voye ban mwen. M tande m wè sa l voye di m la. Humm tèt chaje. Ooh Bondye kounya la ki pwoblèm li dwe jwenn sou wout li la. Ooh Seyè prezève lavi l pou mwen wi paske ou konnen se tout sak fè kè m kontan li se bonè m li se vi m. Hee an palan de sa bèl bagay m ta wè eta madanm Fernando Fernando ta rankontre bèl bagay m ta wè fi a ta tounen humm tèt chaje ou kwè fi a ta fè l pase pou mòt poutan se pandan pou l pa ta mouri vre. De tout fason, ban m ret tann pou m wè kisa l ap vin di m, kisa l te genyen kòm kontraryete a. Ban m ret tann pou m wè. Bonswa, chita non. Sa w genyen? Oh, sa chèz lakay mwen gen avè w, nou gon pwoblèm? Plis ke pwoblèm. Sa k pase menm? Anfòm, ou ye ou menm? Anfòm, wi, gras a Dye. Kounye a, ban m di w non. Se van nou t ap tann pou l al Lagonav m a Fernando ki fè nou rete nou bliye m konsa nan vi an, si m te egziste an. M pa konprann, sa k pase? Paske depi m remake depi lè dlo a retounen nan sous li an, Ou menm avèk Fernando, nou pa ni ekri m, nou pa ni rele m. Sa m gen avè nou? Yo di nou m fè yon tripotay sou nou, kòm m gentan konnen m bay sa nan mwen. Bon, Nono, ou konnen se yon sèl fanmi nou ye. Menm lè yon moun ta pèdi je kwazan je li ta vin di nou yon bagay de ou, m panse ke nou t ap jwenn yon mezantant kanmenm. Ou byen di, ou panse, men e pa sa k fèt. Paske ou ma Fernando, ou pa rele m. Fernando pa rele m. Ou pa ekri m, Fernando pa ekri m. Alòske lè n potko retounen, nou pa t janm tann yon segond pase pou nou youn pa rele m. Ou menm ou toujou ap rele m, Nono kòman Fernando ye? Fernando toujou ap rele m, kòm Nono, fè yon jan pou mwen, fè yon jan pou mwen. Nono, ban m di w yon pawòl. Pou kòmanse, mwen menm telefòn mwen te gen pwoblèm, se sa k fè w pa t tande m, ok? Telefòn mwen t ap ban m pwoblèm, se sa k fè w pa t tande m. Epi tou, bagay w ap di konsa ke dlo a tounen nan sous li, nou bliye w la, ou konnen se yon fanmi nou ye. Nou reprezante yon fanmi. M pa kwè ke menm lè mwen avèk Fernando nou ta retounen, sa vle di pou otan ke pou nou ta bliye w. Nou pa t ap janm bliye w. M ka eseye konprann, m ka konsidere ka pa w la. Si telefòn ou te gen yon pwoblèm, nou ta pa tande. Men Fernando, m ap kontwole Fernando an liy toutan. Sa ka rive lè li. Madanm ni sou kè l, li jwenn madanm ni, y ap rete, se dyalòg, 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 li bliye si m egziste. Ban m di w Nono, sa ka rive ke Fernando an liy toutan. Sa pa vle di pou otan ke li gen tan, li pa rele w. Ou pa konn kisa l genyen, li gen dwa gen yon enkonvenyan. Fernando pa gen anyen, li toujou an liy. Tankou mwen menm m chita la se li menm m ap tann, e pa dat li mete m chita la. Finalman se yon mesaj, e li m ap tann la, se yon mesaj li voye ban mwen. Fernando ap vin la? M pa okipe w. Non, non, non. Chita. Non. Ou pral lakay ou a. M pa bezwen kontra Fernando ditou non. M pa okipe w. M pa renmen moun meprize m. Yo fè jalou mwen vwè menm nèg sa. E pa jalou. Si Fernando pa ka di m. Ou pa konn jan mwen ak Fernando nou te ye? M pa okipe w tande. M janm vin la m pa pou menm pou yon segond pou m te pale w mal de Fernando. Ah men sa pa rele pale mal tou non. Sa ka rive ke E tout mwen m ap vin la yo, m ap di w sa jodi a. E Fernando k toujou konn voye m vin kote w ye. M konnen, sa ka rive ke gon bagay ki pase antre nou ki pa oke, men sa pa vle di ke se mal ou vin pale l la. Sa pa siyifi pale mal, m konprann ou. M ap travay, Fernando pa ka kite m travay. M ap manje, Fernando pa ka kite m manje. Pou m pou l rele m pou m ap pale a Sofoni pou li. M jwe tout sa k demande w men nou tounen. Kounye la pou Fernando chwazi l bliye si l egziste. Ou pa okipe w. De tout fason, lè maryaj la se ou menm k ap parenn. Nou pral marye, men ni. Men wè sa, wè pwoblèm nan. Alò sa se yon sipozisyon. Alò sa se Wè bagay la? Sa pou fè imajinasyon. Maryaj ap planifye. E pa vre non non. Zanmi Fernando, zanmi Sofoni, baw! Men sa k. E pa vre non. E pa vre non alò, m di sa konsa, men e pa fòseman ke Fernando mande m maryaj non papa silvouplè, piga w di Fernando m te di w li pral marye, li pa t di w non papa, e mwen menm ki fè panse m wi. Zanmi, toujou di w byen a moun, pa janm di moun byen avè w. Nan lavi tout sa w jwenn se yon leson li ye. Mèsi Bondye m jwenn leson sa jodi a. M pap okipe w non. E frè m ou ye, e zanmi m ou ye, ou se tout nou, ou konnen nou pa ka nan kont cheri a. Apre sa, n kite bagay sa de kote. Di m kòman w ye menm, sa w regle? M la manman m nan. M ap gade, m ap travay, m ap danse, m ap kouri, m fè tout bagay nèt. E, yo ka fè l papa. Yon sèl bagay ki ban m pwoblèm la, yon ti fanm m bezwen la m pa janm kapab jwenn. Humm dosye fanm nan menm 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 pitit li pa fasil paske ou konnen tout bon nan men mèt yo bò isi a la dosye fanm nan pa fasil ditou. E pa vle pran vòlè menn. Ay m te pran ti fanm la m te pran ti fanm sa fè m yon bagay menn. Fanm nan gen pou fè m damou damou damou. Kiyès an palan de Fernand? Fernand. M te pale w, Fernando te pale w, m te pale w pou fi sa ou pat tande non. M di w medam yo se sou bwas yo kanpe, yo pa sou regle bagay serye vre. Epi aprè se yon bèl ti tèt mwen menm konsa tou fè m anyen. Enben, poze w kounya pou Bondye ba w bon. Waw. Poze w pou Bondye ba w bon. Bagay konplètman kawotik menm. Men Sofoni menm, m pap rete non. Kòm mari w pral vin la, mwen menm, m pap kite l kwaze avè m ankò ditou, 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 toutan m pa okipe w. Mwen avèk Fernando, se papa a pitit, se frè a frè, m pa ka antre nan koze nou. M konnen men, ok. M swete yon jou, n ap wè w ankò kanmenm. De tout fason, ou tèlman vin la, ou tèlman move m yon bagay m pa ofri w. M pa renmen bagay lakay ou tou. M pa okipe w. Nan moman kòlè w di sa w vle. Ebyen cheri a m te kontan wè w wi. N ap wè yon lòt fwa. Si gen tan, si gen tan. Wi ap gen tan byen. Tchaw. M pa bezwen wè w. M te byen kontan wè w. M ap byen pase avè nou tou. Tèt chaje gad yon Nono mezanmi. Waw. Nèg sa a. Deja yon jou li vin fè m renmen Fernando plis. Kote w ye la e papa a pitit yo, yo pa ka antre nan dosye yo. Humm tèt chaje, Nono vin la l byen fèm griyen danm la, l byen fèm ri, m te gentan byen move la paske Fernando potko janm vin la, l vin la l fèm ri règ règ. Humm tèt chaje m pap okipe l non. Jezi, desann non papa, sove pou mwen menm lè l près papa. Bon, sa pa lopital la? Lopital la. Ayiti. Sa m ta fè la? M ta mande Ayisyen sa enfòmasyon? E si e li menm ki touye Leila? E si l pran m pou degi? Gad yon traka Bondye! He! Leila te di m nan baz. Sa k touye m nan wi. M pa ka kite l mouri non. Si e pa lopital la fè m konnen, te gon mesye ki te rele m. M ap oblije poze l kesyon. Ouf! Bonswa, mesye. Bonswa, demwazèl. Gen enfòmasyon m mande w, silvouplè. Wi, m ka pale. Silvouplè, pa wè yon jèn ayisyen antre anndan la pou mwen, tankou ki konba? Bon, se ou menm ki li a? Sa m ta di w la menm? E si e li menm ki bandi a? Bon, e si e li menm ki sove lavi Leïla? Demwazèl. Wi, mesye. Ou pa bezwen pè non, demwazèl. Ou mèt reponn mwen. Se mwen menm ki sove lavi sè w la. Oh, se ou menm ki sove lavi l? Oh, mèsi anpil wi, mesye. Mèsi anpil wi. Se mwen menm ki sove lavi sè w la. Silvouplè, e nan lopital sa li ye la? Wi, nan lopital sa li ye. Nan ki sal li ye, silvouplè? Bon, pou moman kounye a la, ou p ap ka wè l non, paske vizit gentan fini. Depi vizit fini, yo p ap kite moun antre ankò. Chè, men sè m mwen! Wi, li mèt se sè w, men lopital e konsa li ye. Sa e nimewo sal li ye a. Nenpòt lè vizit la fini, w ap ka wè l. Ebyen ok, mèsi anpil wi, m ap antre, m ap chita tann ou. Bon, e, pa fatige w non, m peye tout bagay. Dakò mesye, dakò, mèsi anpil wi, mèsi anpil wi. M peye tout bagay pou li, ou pa bezwen pè, ou p ap jwenn. Dakò, mèsi anpil wi. Ou pa gen a wè avèk pyès moun anndan lopital la la menm, paske tout bagay peye. Epi, bon, epi tou m ap di w sa tou, ou p ap jwenn li avèk menm rad ki te sou li a non. M te achte lòt rad pou li, rad li te vini, ou konnen li te pran bal, li te vini a sa, rad li te vini yo, m retire yo, m achte lòt rad pou li. Lè l fin fè operasyon an, se rad sa yo l ap mete sou li. Dakò, mèsi anpil wi mesye. Bon ok, pa gen pwoblèm, bon se paske m te vin la avè l, m pa t wè yon fanmi li, bon kounye a si ou menm ou se sè l ou vin la, bon kounye a m pa gen anyen m ka fè ankò, bon m ap oblije m prale, w ap oblije chita tann li lè vizit la fini. Dakò, dakò, mèsi anpil, men kòman w rele menm silvouplè? Bon non pa m se Fernando. Zanmi l ou ye? Non, m pa zanmi l non, paske gon lè, ban m wè, m ap raple m, gon lè m te gen yon kat ki te pèdi, kat sa te enpòtan pou mwen anpil. Li te jwenn li, li te ban mwen l. E konsa tou etan m ap pase sou chemen an, m wè moun nan atè ap bay atè a, lè m rive m wè se li menm epi m tou kouri vin lopital la. Mèsi anpil wi, Bondye mete w sou chemen l wi. Bon, paske sèl li m genyen isi avè m. Ah ok dakò. Bon pa gen pwoblèm non, bon kòm ou vini, ou oblije fè yon ti chita tann li lè sèvi, lè nenpòt sa k genyen y ap rele w. Dakò, mèsi anpil wi, m antre, mèsi anpil. Ok dakò, pa gen pwoblèm. Oh, demwazèl! Wi mesye! Bon, men sa a, pran sa a. Wi. Ou pa bezwen pè non, sa a se kat mwen. Gen nimewo telefòn mwen, nenpòt lè m soti, nenpòt sa k genyen, w a konnen. Dakò, mèsi anpil wi. Ok. Ooh, Bondye. Mesye! Gad kijan m pran nan cho. An mwen menm mesye, ki pa janm konn nan afè moun. Dat m ap brase lari, kounya la, pou yo vin pran m yo mete m nan cho sa mesye. Tèt chaje. Nan ka sa la, sa m ka fè? Pa gen de chwa non. M ap oblije. Bon mwen menm, jan m konnen m inosan, m pa janm konn afè moun. Yo pran m yo mete m nan bagay sa konsa la mezanmi. Tèt chaje. Kèt mesye, sa m pral fè la nan moman sa la? Kèt, gad kijan m pran nan 3 wòl fò m pase. Yo, Tchou, sa w genyen? Sa k pase w? Epa w ap pale pou kont ou fou? Sa k genyen m papa? Di m non, di m non, nan mòn ye la. Si w ta konn sa k rive m la menm. Pale m poko konnen, e ou k pral fè m konnen kounya. Ou konn dat m ap fè lari menm. Lè yo pran m la menm, yo foure m nan bagay kidnapin menm. Bagay m pa janm janm konn fè nan vi m non papa. Dat m konn m ap fè lari wi baz. Tèt chaje, ou poko janm konn anyen. E konsa gon limena met la ki mete m nan bagay sa paske li mwen pou di kisa mwen konte avèk sa nan sa l mete m nan. Ou konprann? Limena sa e voye m al pran moun lekòl, al pran moun lekòl, nan aprè l vin lage m. Donk lage l lage vi pa m pou sa m mache fè e bwè kleren. Ou konprann? Pou m varye, fimen bòz ak tout zanmi yo. Pafwa menm jwenn m pa jwenn kòb pou m fimen. E nan limyè wouj, m pral kanpe, m pral mande moun ti monnen pou m ka viv. Wè. Yo baz, m pran nan cho wi menn. M santi m kanpe la, e pa mwen k kanpe la, m santi m cho, m santi m frèt pase menn. Bon mwen menm tou eta mwen menm, mwen menm ki lari a, mwen menm ki lari a, m di w nan kisa m ye, ki dire ou menm. On ti bebe ou poko konn anyen de sa. Bagay sa yo menm, pa t yon bagay m te janm vle pou m te fwote tèt mwen ladan yo menn. A men w gentan fouye l la wi. E konnen w pa E mwen t ka mete w deyò la, fò w te ka. Kòb, pou ta met kòb deyò, frè, pou m ta met ou deyò la, tchou. Akoz de sa, rat, m pa ka met ou deyò pou blag. E konnen ou pa konn moun sa, fanm sa ke li ye a wi baz. Ou pa konn ke nan anyen frèt non baz. Non, m ta pral fè l dou pou ou. Yo menm. Pale m non, pale m, di m si w ap jere m kòman pou m jere w nan sa, pou m mete w deyò. Bon, nan sans sa menm, m ap oblije, m tèlman cho la, m p ap ka rete non menm. Ka pa w la ka pi diferan. Ka pa m lan ka diferan anpil, epi nan ka sa menm, m p ap ka rete non. Sa w ap fè? Kisa w panse fè? Monchè, m sot m tèlman cho la, genlè m ap fè yon kout pye la, m pral lakay la. M pral fè yon ti dòmi menm. Non, si w cho, kòm m te vle retire w nan sa, ou pa vle bagay sa. Shit man. E ou t pral di m, ou pa vle ban m pwoblèm. Pwoblèm wi baz. Bon mwen menm m di w m santi m pwoblèm mwen. M ret lari, m ret lari m gen pwoblèm. Ki di yo ou menm yon ti zan ou ye mèt la. Gen bagay sa yo avan w al ladan yo mèt la mande, mande fò tande. Mande fò pou yo fè w. Pa koute yon moun ki anèk w ki di w al fè son bon non. Di m non tou. Di m kisa w ap regle nan ka sa. Baz nan ka sa la, m pa ka rete non paske lakay la la m ap. Yo mesye lage pye nou lage Oh m te la m pa la ankò tande mesye. Mwen kraze m mesye. Pandan, pandan. Oh, sa w genyen mesye kè w kontan konsa? Èske w ka ban m 2 minit pandan kè w kontan konsa nan tan w genyen ki fè w kontan konsa? 2 minit? Ya. Men kisa? E jis pou m te ka pataje la parole de Dieu ansanm avèk ou. Ah ok, men lè w di m 2 minit, mwen ta di k vin dwat avè m frè. Non mesye, dwat m vin avè w la. Pa gen pwoblèm non, kòm yo di w, lè yon moun kanpe w sou wout ou, si l pa gen pou l ba ou, gen pou l di w. Petèt. E paske m wè kè w kontan, bon, pou le moman kè w kontan, sa p ap deranje w si m vin pale. Avèk gras Bondye, m pa kwè m gen yon kote m ap pase ki p ap kontan. Se trè byen sa. Tout kote m pase, jan w wè m ye a, e konsa m toujou ye. Kè m toujou kontan. Èske w asèpte Jezi Kris deja kòm sovè pèsonèl ou? E, m gen pou m fè sa wi, men yon ti bagay m ap ret tann toujou. Yon bagay m ap ret tann toujou. Pa bliye, Labib di w, ou konn lè w te fèt, men ou pa konn lè w ap mouri. Ou konn konbyen tan w genyen, men ou pa konn konbyen tan w ap mouri. M ap mouri. Ou pa, kilè w ap mouri? Mwen, se sa k fè m di w sa, m pa konn kilè m ap mouri mwen menm, se sa k fè m pran l. Men w konnen w te fèt yon jou, ou konnen yon jou w ap mouri kanmenm. Egzakteman. Se sa k fè m pa konn jou a. Pa gen moun ki konn jou sa. Sèlman jou a rete pèsonèl avèk Dye. E sa k fè l di, moun k ap asèpte l la, l dwe asèpte l davans. Paske pa gen pèsòn moun ki konnen ki jou w ap mouri. Sa ka rive w konnen jodi a w gen tan laj, ou konnen l men ou pa konn dat w ap mouri a. E sa k fè n pwofite pou n di w, èske w pa ta renmen ebyen gen Jezi Kris nan lavi w pou peryòd sa pandan moman sa? Non, li pa yon pwoblèm pou mwen non. Li pa yon pwoblèm pou mwen. Li pa yon pwoblèm pou mwen. Men sof ke se sa m konnen, m te kapab toujou asepte l. Men m panse si m gen yon bagay m manke pou m fè, m pa konnen kòman mwen pou m arive jete sa pou m rejte l, petèt m kapab reyalize sa m bezwen an. Paske se vre mwen menm m pap ba w manti sa fè anpil tan m bezwen asepte Jezi. Men chak fwa pou m asepte l toujou gon bagay ki detounen m pou m pa asepte l. Alò tout sa m ka di w, sa m ka di w mwen menm, kèlkeswa sa w te genyen, kèlkeswa sa k te mare w m te ka di w, depi w vin jwenn Jezi, ojoudwi menm ou te di ou dakò pou mache avè l, enben imedyatman Jezi pran plas la. Epi m pa konnen, m pa konnen si w gon fason w kapab ede mwen, m pa konnen, paske mwen si m ta jwenn yon moun ki te ka vle ede m vrèman, franchman m t ap prè pou m ta fè. Men nou menm nou kapab di w se travay nou, se travay nou, se wòl nou, se sa n ap fè nan sektè a, nan monn evanjelik la. Si w vle, si kè w dezire, ou asèpte ke ou vle dakò, ebyen nou menm, sa pa pwoblèm, nou prè la a pou n pale ansanm avè w e pou n priye pou ou, ebyen ou asèpte Jezi nan lavi w. Depi w vle, depi w dakò, e sa kè w di w. Ok, pa gen pwoblèm non. M panse n ap pran randevou kanmenm pou m fè sa. Se trè byen sa, m pa gen pwoblèm. M pa rete lwen, ou mwen, ban m nimewo kay ou pito, li plis enpòtan pou m te kapab vin rankontre avè w. Mwen m pa gen pwoblèm, m al lakay ou pou m ba w levanjil la, pou m pale avè w. M pa gen pwoblèm sa, paske se djòb mwen, se travay mwen. Monchè, kay mwen pa twò lwen. Kay mwen se pa dèyè a la li ye, nan Val Rivyè Demòl la. Depi w rive la, w ap annik rive la, w ap wè nimewo 665, w ap antre ladan l e l ap bon. Pa gen pwoblèm frè m, e n ap jwenn, e n ap pase vizite w. Osinon sa m ka fè pou ou, m gen kat mwen, ou mwen ba w yon kat, ou gen nimewo telefòn mwen, tout adrès mwen. Pa gen pwoblèm. M ap ba ou li, epi konsa, w a va rele mwen nenpòt lè nan. Non, nou pa gen pwoblèm paske se travay nou. Ya, pa gen pwoblèm. Se travay nou nou menm. Gen adrès mwen ladan, nimewo telefòn mwen, tout bagay, ou kapab rele m nenpòt lè. Pa gen pwoblèm. Se travay nou, se djòb nou. E pa gen pwoblèm, m ap rele w, epi m ap pase lakay ou pou m kapab ba w levanjil la, e lè sa w asèpte Jezi Kris. Pa gen pwoblèm frè m, ke Bondye beni w, rete avèk Jezi. Tchaw. jodi a mesye pou m met kanpe pou m asepte pou m asepte Jezi nan mon nèg mwen. E mesye sa a san ling dout m sonje m rankontre avè l deja, li t ap vin ban m yon levanjil m te joure l avè l. Jezi papa, si se chwa w, se volonte w pou m vin jwenn ou, ouvè pòt ou byen gran pou m antre nan twòn de gras ou. Tanpri papa, si se volonte pa w, m konnen pa gen anyen k ap fè m pa antre. Alo cheri, mwen deyò a. Bonswa. Bonswa Fernando, ki moun w ap rele cheri a? Ou pa di m kiyès ki cheri w la? Depi tan m ta kote m chita la Fernando, m gen nenpòt 2 zè tan depi m chita la tann ou pa janm vini non. M te voye yon mesaj pou ou cheri. Ou pa t tande, ou pa t li mesaj la? M te li mesaj la, m te tande l, men depi tan m tann sa. Ah cheri, bon ou konn kijan lari a ye bebe. Bon si m te voye yon mesaj pou ou, m pa konnen, m pa wè pou ki rezon w ap pale konsa la ankò. Di m non kòman w ye menm? Anfòm, gras a Dye. Ou konn sa bebe. Sa w bèl konsa manman? Gras Bondye. Waw! Kèt! Fon ti vire mwen. Men mwen. Waw, ou pa bezwen vire ankò non. Ou kanpe la. Sa k pase menm? Sa k pase? Ou ap fè foto? Pito e te foto m te fè. Fon ti fèmen zye w. Oh oh, bon bon. Mwen menm, menm mwen menm m ap ede w vire. Oh, kèt. Ouvri zye w. Waw! M sezi wi. Kisa cheri? Ou pa renmen l? Ya, m renmen l, mèsi. Dakò. M ka gade l? Oh! Se pou ou li ye cheri. Vrèman bèl. Se vre? M renmen l. Ya, ou konn sa. Mèsi anpil. Jan ou bèl la, e konsa m fè yon bagay bèl pou ou tou. Ya. Aprè sa, di m, nou prale? Waw! M pa anvi soti ankò. Poukisa cheri? M gentan pwograme tout bagay nèt pou mwen menm avè w pou nou soti. Imajine w fè dezèdtan la m chita m ap tann ou m pa janm wè w. M pa anvi soti. Cheri ou konn kijan lari a ye e m te voye yon mesaj pou ou bebe. Oh, n ap kite sa pou yon lòt jou. Pou yon lòt jou? Wi. Waw bebe. Ann antre, ann antre. Fon ti chita nou pale. Antre? Ya. Bon, se ou menm. Pa gen pwoblèm. Poukisa w etone a? Oh! Antre non manman. Chita wi. Mèsi. Sa k pase menm? Ou poko di m sa k fè w rive la nan lè sa non. Bon, m te voye mesaj pou ou cheri, se yon ti pwoblèm ki te gen sou wout la epi se sa k fè m rive ta la konsa. Ou konnen depi w ap mache nan lavi a, bon, ou konnen toujou gen pwoblèm. Lè m rive nan wout la, m konte ak yon pwoblèm, epi akoz de pwoblèm nan, bon. M pa t ka gentan rive sou ou, epi m te tou voye mesaj la ba ou, m te pran ti pasyans sou mwen, paske ou konn kijan bagay yo ye. Ok. Alò sa di m non, kòman w ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye, m trè byen. Di m non, e pou ou, kòman sa ye menm? M anfòm, m kontan wè w wi. Mwen menm tou, bebe. M wè e bèl sèlman w ap bèl manman. Bon, ou konnen, gras Bondye n ap fè efò. Bagay sa yo pa gen chwa non. Pa gen chwa. Ou konnen m renmen w anpil bebe. Mwen menm tou m renmen w. E wi. Epi koup la te fin separe wi. Nou poko koup, nou poko marye. Oh, pa fè sa cheri, maryaj la pa lwen bebe. Ou serye? Oh! M pa ta marye avè w cheri men m pa moun nan vi pa m ankò. Bon cheri ou konnen se ou menm m renmen bebe. Se ou k tout vi m. Ou konnen san ou m pa gen anyen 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 menm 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 ki enterese m ankò. Ou konnen tout bagay se ou menm. Men de tout fason m ap tann maryaj la men m pa fin kwè l non. E vre? Ou mèt met sa nan sou. Tèt chaje. Ou konnen ou te manke m anpil. Ou menm tou te manke m. Ou wè tèlman ou manke m, absans ou rann mwen malere anpil. Wouyy! Fin pòv. Fin pòv. Epi m wè w byen pòtan. Lè m wè w byen pòtan, byen anfòm nan la. Sa pa parèt ditou. E vre? Ou pap janm wè sa. Ou pap janm wè sa. Paske ou fè m panse anpil. M wè w nan reyalite a. Waw, ou konnen m kontan anpil. Lè m bò kote w konsa, m santi m alèz. Espere ke w pa komèt erè sa yo ankò. Erè, p ap janm gen sa menm. Ou pa wè Nono tou? Talè a Nono te vin la, Nono tou pa janm rele l Fernando. E pa fòt mwen cheri. Pwoblèm m genyen, m konnen m gen konpliman, Nono ap ban m anpil konpliman, men ou konnen bagay yo, gen anpil bagay, m ap panse twòp. Aprè m fin, ou konnen tout sakrifis antre mwen menm avè w, tout bagay se Nono ki te an tèt yo. Epi lè moman mwen menm avè w nou vin rankontre bagay sa yo, m vin gen anpil, m vin gen anpil travay. M pa gen tan. Se sa fè m pa pale. Lè m wè, lè m kote a misye fò m eskize misye tou paske sa fè m mal anpil. Fò w fè sa. Non, m ap fè sa. Ou konnen zanmi rete zanmi epi tou m sou dosye bagay maryaj yo. Epi se li menm k ap parenn. E sipriz la m sere pou li. Lè m pa janm di l anyen, m sere sipriz la pou li. Oh, m t ap byen kontan sa. Non, se li k pou parenn paske misye ede, Nono ede m anpil. Si e pa t Nono, m pa kwè m t ap gen yon nan vi m ankò. De tout fason cheri a m byen kontan wè w. N ap rezève soti a pou yon lòt fwa paske Bon. Lè a gentan ekoule nan men nou. N ap fè sa yon lòt lè, dakò? Bon, pa gen pwoblèm. Kòm, ok, kòm m te bay ti reta a tou, epi sa vin pase, m oblije. Ok cheri a. E paske m ap panse avè w anpil wi, se sa k fè m te met sòti a devan jodi a pou m te fè yon ti sòti. N ap fè sa yon lòt lè. Pa enkyete w, ok? Epi si w te sòti, l t ap bon pou ou anpil wi. Humm m ap fè sa yon lòt lè. M pa dispoze, paske lè m te dispoze a m fè pil tan sa chita la m pa janm wè w, m Men e pa fòt non cheri, ou konnen depi w ap mache nan lari toujou gen pwoblèm w ap kontre avèk bagay ou pa t panse w ap kontre avè yo nan lari, se sa k fè m te pran ti reta a, bon se travay Bondye, bon ou konn kijan lari a ye. Ebyen ok, m te kontan wè w. M pa kwè pase. M te kontan wè w. Devyen de jou an jou w ap vin pi bèl cheri. Mèsi pou konpliman an. Bon, aprè tout pwoblèm sa yo fin pase ant mwen menm avè w, jan m panse, m pa kwè w panse konsa non. Paske m wè toujou figi a toujou rete fre, l toujou bèl. Ou pa sanble yon moun ki t ap panse tou. Oh, pa fè sa cheri. Pa fè sa. Èske figi w fre manman? Èske w wè e Fernando, lè Fernando ki te ansanm avè w la, lè nou te vin kite, èske w wè e menm Fernando sa ki devan w la? Li menm, li menm nan. Pa wè chanjman. Ban m di w byen cheri, m bliye m pa t janm di w sa. Kòm kounye a nou nan reyalite, bagay, mwen menm avè w nou tounen, fòk mwen ka esplike w. Bon, ou konnen depi lè m fin antre madan marye m. Depi madan marye m vini, m pa konn ki gou men madan marye m. Ah! Toulèka mwen bagay sa yo pa enterese m. Bagay sa yo pa enterese m, yo pa enpòtan. Si m pa t konn chita bò kote w, pou m te konn kanpe bò kote w lè w te konn ap fè yon ti manje ban mwen pou m te wè kijan w fè manje. M t ap mouri nèt wi. Bon apre lè fanm sa fin ale a, bon apre lè l fin ale m tande l mouri a. Bon e mwen e ou konnen ti leson m te pran nan men w yo, se yo menm wi ki ede m. Ebyen bon Bondye fè m te pran leson yo. Ti bouch mwen pa fin gate, bon kounye a ti bouch la pral trennen ankò se menm jan ankò. Ebyen, n ap tann Bondye. Enben cheri bon kòm ou bloke sòti a nan menm, sa m ap fè m p ap rete non m prale. Wi ok cheri. N ap planifye sòti a pou yon lòt lè, fè posib. Dakò? Bon, bagay tout bon cheri, m sou tout dosye yo ap regle tout bagay la epi w ap fè maryaj la. Mèsi davans. M gon sipriz pou ou, m sere sa pou ou. Ebyen ok cheri a dakò. Antoulèka mèsi pou ti kado a, m vrèman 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 renmen ti kado a. Ou konn sa cheri, ou konnen ou pa tap pa renmen ti kado a. Paske ou konnen, ou konnen. Mèsi. Ciao. Ou konn mari w renmen w e m konn kisa w renmen tou. M pa ta ka pote nenpòt bagay pou ou. Dakò cheri. Enben ok bebe. Dakò, pòt lan ouvri. Dakò cheri. Oh waw. Te byen kontan wè l wi. De tout fason, piske tout sa l di m yo se verite, m ap ret tann yo. Pa gen le chwa non.